Zanmi m, ou vle fè kòb avèk TikTok? Enben, men kèk bagay pou fè pou kapab fè kòb avèk TikTok. E pa sèlman lè ou gen 10 K ou kapab fè kòb avèk TikTok. Tande sa byen, ou fè kòb lè ke ou gade videyo pa yon moun, lè yon moun tou li gade videyo pa ou. Epi tou lè ke yo voye kado pou ou nan live w ap fè. Kado tankou TikTok, gita, nou konn wè anba live yo moun ap voye yo. Lòt bagay ankò, lè ou gen 5 K, 10 K, 20 K, etc., li toujou pi bon pou ou gen plis opsyon. Imajine w si w gen 5 K, ou kapab fè apèl videyo, w ap rele moun, moun ap rele w tou. Pou retire kòb la, se fasil, ou dwe gen PayPal oubyen PicPay oubyen yon kat bank. M konnen nou pral mande èske m touche deja. Wi, mwen touche deja. E m ap tou di n, timoun, pa fè l pou blag, kòmsi vin pran plezi sou TikTok, vin boule megabay sèlman. Nou ka fè kòb avèk TikTok. E pataje videyo a epi like li. E konsa n ap rete konekte ansanm. Enjoy!